Nan lavi, nou aple pou nou rankontre avèk moun, viv avèk moun. Nan sans sa, jodi a, nou pral pale de de kategori de moun, batisè, destriktè. Moun ki destriktè lan ka sanble gen yon diskou pozitif, men entèvansyon li yo toujou fini sou yon nòt tris, sonb. Moun sa yo toujou ap jwe wòl avoka di dyab, toujou ap montre feblès yon moun, yon pwojè, yon ekip. Ou ka di moun sa enpòtan pou montre defisyans yon pwojè ke n ap travay sou li. Wi, ou gen rezon. Men lè moun sa chita ap pale de enposibilite san l pa janm eseye pote yon solisyon, la gen yon pwoblèm. Moun ki destriktè lan, li pa renmen chanjman. Sitou lè se yon lòt moun ki pote l. L ap fè tout sa l kapab pou l evite l. Li ap chèche yon aparan byennèt, li p ap soti nan zòn de konfò li. Sa ki vin pa bon pou li, paske li ap sabote tèt li, l ap sabote yon pwojè l ap travay sou li. San li pa rann li kont, sabotaj lan ka rete, li ka eksprime nan rete chita, p ap fè anyen. Li refize fè yon pa pou l sove swa yon pwojè l ap travay sou li, swa pou l rezoud yon pwoblèm nan amitye li, nan fanmi li. Yo renmen kritike e lè pou yo pran yon desizyon, li trè difisil pou yo. Ou deja konprann ke moun ki batisè lan se opoze destriktè lan. Moun sa yo toujou ap chèche tout sa ki pozitif nan nenpòt sitiyasyon, menm sa ki parèt pi mal yo. Men, yo rete reyalis. Moun sa yo ka toujou sanble gen tèt yo nan nyaj, men ide yo toujou tourne vers l'avenir e yo prè pou yo kite zòn de konfò yo lè li nesesè. Yo toujou gen yon plan y ap fè pou yo amelyore vi yo epi y ap chèche sa ki bon pou yo. L ap fè tout efò l pou l pa depann de moun epi ede sa ki bò kote l lan. Batisè lan toujou ap panse e bati avni li nan fason l ap aji e nan desizyon l ap pran tou. Onèt avèk tèt ou. Dèfwa, ou gen atitid destriktè, pa vre? Fòk ou gen anpil imilite pou admèt sa. E avèk menm imilite sa, idantifye lè w te gen atitid batisè. Nou toujou tande yo di nou antoure nou de moun ki kapab ede nou avanse e ki genyen enfliyans pozitif sou nou. Men nou menm tou, fòk nou gen yon bon konpòteman, yon atitid pozitif k ap ede moun ki bò kote nou e ki ap ede tèt nou. Gen anpil pou nou ta di toujou sou sijè sa a, paske gen anpil paramèt ki rantre an kont ki kapab fè ke yon moun destriktè, tankou edikasyon li, anviwònman sosyal li, cheminman lavi li. E menm jan tou pou moun ki konstriktè la, gen anpil paramèt tou ki antre an kont ki kapab fè ke li gen pèsonalite sa a. Pa bliye, ti koze sa nou fè jodi an, se pa pou al chèche jije moun sou atitid yo, si yo destriktè, si yo konstriktè, men se pou w pran tan pou w kapab analize tèt ou, nan ki kategori ou ye, ki jan de moun ou ye, ki jan de moun ou vle ye, e nan kèlkeswa kategori ou ye, batisè, destriktè, kisa w ap fè pou w kapab amelyore vi w, amelyore atitid ou.